Hello guys, bonjour, bonswa, se zanmi pa w Michanda ki pote yon lòt videyo pou ou ankò yon fwa. Videyo sa diferan maten an, e paske jodi a se yon jou diferan. N ap fè videyo a egzakteman jodi an ki se 12 janvye 2022, paske nou pral pale de yon istwa, nou kapab di yon reyalite ki te pase nan lavi nou, ke ou konnen, anpil nan nou konnen, ki se 12 janvye 2010 an Ayiti. E jodi a fè egzakteman 12 an depi sa te pase. Nou di w deja mèsi a ou menm ki deja abòne avèk chanèl la, ki deja pataje li a yon fanmi, yon zanmi, e ki ap kontinye fè sa pou nou. Nou di w mèsi. Paske gen anpil pawòl nou di, gen anpil bagay nou di, menm si yo pa pou ou, men kanmenm gen yon zanmi w, yon fanmi w kèlkonk ki ap jwenn nan li. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. E nou deja remèsye w, ou menm ki fenk vini sou chanèl lan, ki ap abòne e k ap fè menm travay la pou nou. Nou deja di w yon gran mèsi. Maten an nou la pou nou kapab pataje istwa, reyalite istwa lavi nou 12 janvye 2010. E nou vle fè sa paske mwen t reyalize, se ane a pandan mwen gen ti pitit lan, Abinora, se ane a mwen vin reyalize ke li enpòtan, gen de bagay ki pase nan lavi w antanke paran, pou ou rekòde yo, ok? Paske demen si Dye vle y ap enpòtan pou timoun sa yo. Paske gen bagay ki te pase manman m, manman m ap di m li, men pafwa m anvi pou m te la, m anvi pou m te wè, m anvi pou m te kòmsi gen plis ide de sa l ap di m lan. Menm si ke m konprann, men si m te wè l, m t ap pi konprann toujou. Se youn nan rezon ki fè kounye a nou gen opòtinite, gen de bagay pou nou rekòde, nou gen tout access yo. Petèt pi devan nou pa konn kijan sa va ye, men m konnen, menm si yo, se aprè 10 an, 20 an, pitit mwen kapab chita pou l gade videyo sa, pou l tande. E petèt videyo sa ka fè lakrent li gen pou Bondye a pral ogmante. Petèt videyo sa kapab chanje li. Petèt videyo sa kapab fè l konprann plis. Paske timoun ki fèt isit yo gen bagay yo pa konnen espesyalman. Si l fèt Ayiti, petèt li ka etidye sa nan istwa, li ka plis konprann li. Men sa k fèt isit yo pa vrèman konnen yon pakèt bagay ki pase nou etanke paran an Ayiti. Men se pou sa mwen di ke pa sèlman kote m pase, mwen toujou di Bondye mèsi pou jou sa ke li te delivre mwen, li te delivre frè m Mark Fendel, e mwen di Bondye mèsi pou sa. Mwen se dezyèm pitit, mwen gen yon pi gran frè, pou ou menm ki pa konnen, nou tou de te nan 12 janvye 2010 an Ayiti, Pòtoprens. E nou te rete Pòtoprens, nou t ale, mwen te fin konpoze nan sètifika, nou te ale lekòl Pòtoprens. E se nan moman an bagay sa vin pase. Men Bondye te la. Si m ap pale avè w jodi an, se paske Bondye te la. Si m ap fè videyo sa, se paske Bondye te la. Paske Bondye pa janm an reta. Nan nenpòt sa w ye, ou mèt fè Bondye konfyans. L ap retire w nan li. E gen bagay Bondye gen pou l fè pou ou ke w pa menm konnen e l pral fè yo pou ou. E gen sa Bondye fè deja ke w pa konnen. Just di Bondye mèsi. E nou di w deja mèsi paske w ap ede nou di Bondye mèsi. W ap ede nou di Bondye mèsi pou gran jou sa. Mwen kontan paske Bondye te ban m lavi pou m rekonèt ou jodi a. Mwen kontan paske Bondye te ban m lavi pou mwen fè konesans ansanm avèk ou e ou menm pou fè konesans ansanm avèk mwen. E sa k fè tout jou nan lavi m konte pou mwen, yo enpòtan, tout segonn nan lavi m enpòtan, paske 12 janvye a pa t pran anpil tan. Li pa t pran anpil tan, si l te pran menm yon minit, nou pa konnen ki sa k te ka rive. Men Bondye te la, malgre tou. Se sèl sa m kapab di, Bondye te la. Lè manman pa t ka fè anyen, lè papa pa t ka fè anyen, lè zanmi fanmi pa t ka fè anyen, men Bondye te la. Se tout sa m kapab di. Yon moun mande m kòman m fè te soti nan 12 janvye, wi m gon istwa. E m ap ba ou ti kal nan istwa, m ap ba ou tout sa m sonje nan istwa. Men m pa ka di se paske mwen te entèlijan, se paske m te fè tèl bagay. M ka jis di w, se paske Bondye te la e Bondye te vle sove m. Gen moun ki pa sove, gen moun ki anpil moun ki mouri nan 12 janvye, gen anpil moun ki blese, ki kokobe, ki paralize. Se pa paske Bondye pa t renmen yo non, men petèt se konsa pou sa te, se pa petèt, se konsa menm Bondye te vle l. Men mwen menm Bondye fè m gras, m di Bondye mèsi e m ap kontinye di l mèsi paske li gran, li mèvèye. E souf de vi a ki konte, ou menm k ap gade videyo sa, te mèt ou te paralize, te mèt ou te gen yon defo kèlkonk ke ou te pran nan 12 janvye, pa enkyete w. Si Bondye pa t vle w la, ou pa t ap la. Paske sa ki mouri yo, se yo menm ki pi mal nan sans ke yo pa gen souf de vi a. Men Bondye ban nou souf de vi a, depi w ap viv ak souf sa nan ou menm, no matter kòman kò w ye fizikman, fizik la pa detèmine kiyès ou ye. Fizik ou pa detèmine kiyès ou ye, ok? So toujou di Bondye mèsi. Ok? E sa ki mouri yo, se te volonte Bondye. E nou di Bondye mèsi osi pou volonte l nan lavi yo. Mwen gen fanmi m ki mouri. Mwen gen pwòp matant mwen ki anpil moun konnen, moun ki rekonèt nou. M p ap site non l, ki te mouri tou. Mwen te lakay li, e m gen pou m vin pou m di ti kal nan istwa sa, e mwen kote mwen ki te lakay li, li mouri. Sa vle di ke Bondye te la e Bondye te konnen yo t ap fèt, li kite yo fèt. Ke non Bondye beni. E sèl sa m bezwen w di nan kòmantè lan jodi an, se mèsi Bondye. Mwen jis vle w ede m di Bondye mèsi. E videyo sa, anpil videyo m fè m di sa, yo va rete nan achiv pou pitit mwen, pou pitit a pitit mwen. E mwen konnen ke Bondye ap fè yo pran leson de yo menm. E sa k fè mwen toujou fè efò, mwen fè rikò, yon anpil bagay ki enpòtan nan lavi m. Tout sa m mete sou paj mwen, se bagay ki enpòtan pou mwen, ok? Se bagay mwen vle rete nan achiv mwen, ok? Si pitit mwen ta vle pale de mwen, li gen yon egzanp pou l montre yon fanmi, yon zanmi demen si Dye vle, pou l montre pitit li. Ok? So, ann nou antre dirèkteman nan istwa lavi mwen, reyalite lavi mwen, 12 janvye, lavi m ak Fendel, 12 janvye 2010. Ok? So, m ap poste videyo sa jodi a menm pou ou menm. Ok. Guys, mwen se yon eskape. 12 janvye 2010, mwen, alò mwen menm mwen te rete Pòtoprens, Riyèl Vayan Nazon. Se la m te rete. Alò, Riyèl Vayan pou moun ki konnen, li ka mennen w Lali tou. Men, se Nazon mwen konn pase pou mwen ale lakay mwen. M kapab di m te rete Nazon anlè bidonvil la. Se la mwen te rete. Nazon, men te gon bidonvil anba. Alò, m pa konn kòman li ye kounye a. Paske bidonvil la te kraze nan moman ke mwen te la, lè 12 janvye te pase, tranblemanntè lan te pase. So, mwen kapab di, mwen pa konnen si bidonvil la egziste, men mwen te rete anlè bidonvil la, epi m te konn gade bidonvil la nan fenèt anba. Ok? Mwen te nan dènye, kay la te genyen 1, 2, 3 etaj. Ok? Ou konnen jan kay Pòtoprens fèt, anba, jis anba, se kòmsi kay la fèt anba tè. Li soti depi nan bidonvil la, li moute, li moute, li moute anlè nèt. Ok? Men moun ki pral anba, se nan mach eskalye yo desann. Pou moun ki konn Pòtoprens ki jan kay yo bati. Se nan mach eskalye moun yo desann pou y ale nan lakay yo anba. Epi tout sa Bondye fè, guys, pa poze Bondye kesyon, ok? Ou da ou pa gen dwa poze Bondye kesyon. Paske tout sa l fè, l gen rezon l pou l fè l. Men gen de bagay, yes, gen de bagay ki mande w pou kesyone Bondye. Men, pafwa m vle di, Bondye, m mande w padon paske m te kesyone w. Paske sa w fè yo gen rezon pou fè l. Ok? Tout sa k rive w lè w se kretyen, se pou glwa Bondye manifeste l rive w. Se pou di Bondye mèsi, se pou yon byen l rive w. Pa nan kesyon, pa nan, oh, oh, ou se kretyen, w ap di, oh, sa k rive a, se si pa pou yon byen, se pou yon mal. Non, li pa pou yon mal. Se kretyen ou ye, li se pou yon byen. Ok? Li pa pou yon mal. So mwen di Bondye mèsi dabò maten sa, paske li te fè m gras, li te, tout sa k te rive yo, nou te panse se te mal yo te ye nan moman, men se te byen nou yo te ye. Senyè, m di w mèsi. Ou gran, ou fidèl, ou reyèl, ou kapab. Mèsi pou lavi ke w ban mwen, pou lavi ke w bay e Mark Fendel, e pou lavi w bay chak moun k ap gade videyo sa. Mil mèsi, Senyè. I love you so much. So guys, mwen te rete nan dènye etaj kay la. Lè m di nan dènye etaj la, kòmsi nan sa k anlè nèt la. Men lè w ap vini, ou ap konn se yon sèl kay li ye, paske se li menm ki chita anlè, epi tout rès yo anba. Men an premye, lè nou fenk rive Pòtoprens, nou te rete nan, ban m gade, pa nan basement lan, nou te rete nan dezyèm etaj la, nou pa t rete nan twazyèm nan, nou te rete nan dezyèm etaj la. Epi yon lè konsa, gen yon lapli, guys, lapli a te anpil. Epi nou te fenk fin peye kay la. Se, non, premye, lè nou fenk rive, nou fenk fin peye kay la, pa t gen anpil tan. M kapab di yon 2 mwa apre, mezanmi, lapli sa di men li, lapli sa di men li, lapli sa di men li. Epi lapli a desann, dlo desann andedan kay kote nou te rete a. Dlo sa ki desann andedan kay kote nou te rete a anvayi tout chanm, guys. Lè m di w l anvayi tout chanm nan, l anvayi tout chanm nèt. Pa gon chanm ki pa t anvayi. Se sou kabann nou moute, sou tab, nou mete grann nou mete bagay enpòtan. Alò, jodi a grann mwen pa la, li pase pa lamò, Bondye pran l avèk yon laj ki te gentan trè aje a 87 an. Nou di Bondye mèsi pou sa. E paske se te plan l, e lè a te rive, li rele e pitit fi li, nou di Bondye mèsi. Men grann mwen te la lè sa. E m kapab di, Tout sa k enpòtan pou grann nou mete l sou tab. Pou nou menm tou nou sou kabann, lekòl nou bay lekòl nou tout afè nou anlè. Mwen te lekòl, yon lekòl mwen bliye, Le Normalien Collège Bravena. Le Normalien. Se la mwen te lekòl. Mwen bliye non lekòl Mak te lekòl la. Paske Mak te lekòl nan yon lòt lekòl. Ok, nou pa t ap fè menm klas, li te nan yon lòt lekòl. E pi, mwen kapab di, nan menm moman nou fenk antre lekòl bagay sa yo, m pa sonje ki jou dlo a pase, epi nou vin deside, tonton mwen an, ki te ap viv avè nou avèk grann mwen, tonton mwen an isit kounye a, nou di Bondye mèsi pou tonton nou sa tou, men l pa t nan kay la jou tranblemanntè te pase a. Men, tonton mwen an di, nou p ap rete nan kay sa paske se yon menas li ye pou nou. Si chak fwa lapli tonbe dlo ta di y ap desann, li ap yon gwo bagay pou nou. So, nou mande mèt kay la, èske nou ka ale rete nan anlè kay la pito. Paske anlè kay la te gen yon moun men k ap pral soti. E se swa nou te kite kay la oubyen nou t al rete nan anlè a. Mèt kay la te trè nice ansanm avèk nou. E jodi a m kwè ki pa la ankò, ki te mouri nan 12 janvye tou. Li te trè, trè nice ansanm avèk nou. Li di ok, l ap pase nou anlè a lè moun nan soti. Vrèman vre lè moun nan soti, nou vin moute anlè, n al rete nan twazyèm etaj kay la. Se te plan Bondye. Lè sa, nou fache, plenyen, bagay, tou sa. But, guess what? Bondye te nan plan. Se li menm menm ki te kite sa rive pou nou te kapab kite anba kay la. Ok? Lè nou moute anlè a, jou 12 janvye a, e tonton mwen an, mwen gen yon ti kouzin, ti kouzin mwen, m konnen l ap gade videyo sa, ki te vini nan vakans, pitit tonton mwen. Epi lè l te vini nan vakans lan, dat t ap rive, nou menm tou nou t al nan vakans yon lòt kote tou. Nou t al nan vakans, e nan vakans desanm. N ale nan vakans desanm, se pa Pòdepè nou t ale, nou t ale kay yon matant nou ki pa la ankò osi, ki mouri nan 12 janvye menm li mouri. Nou ale nan, m p ap site non l paske gen moun k ap gade videyo sa yo ki konnen moun m ap di yo, m pa vle pou dlo nan zye yo. Ok, mwen menm Bondye chèche dlo pa m nan. Mwen di l mèsi pou sa. Paske m vin reyalize tout sa l fè, li fè l pou yon byen. Ok, li fè l paske l te nan plan l. M pa gen pou m jije Bondye. Mwen kriye epi mwen rete, mwen pran kouraj. So, mwen di, mwen t ale lakay matant mwen an, mwen avèk Mak, n ale lakay matant mwen an, manman m voye nou al pase konje desanm lan. Lè nou rive kay matant mwen an, nou pase tout konje desanm lan. Li voye nou retounen nan dimanch, mwen kwè konsa. Nan dimanch oubyen mwen pa sonje ki jou, li voye nou retounen, nou vini bak lakay nou. Epi, tonton mwen an menm antre Pòdepè, li antre Pòdepè, swa l anvan l al Pòdepè. Anvan l al Pòdepè, l al chèche nou kay matant mwen an, m kwè, oubyen matant mwen voye vini, yon istwa konsa. Men sèlman m konnen nou te kite lakay matant mwen. Epi tonton mwen an al Pòdepè, l al mennen pitit li an ale lekòl bak, paske vakans desanm fini. Ok? So, nou parèt nan kay la, grann mwen, mwen menm Mak Fendel, avèk yon lòt ti gason ki te ret nan kay la, lòt ti gason sa te gentan al rete yon lòt kote, li pa t nan kay la pou moman. Se nou twa ki t ap viv nan, ki vin ap viv nan kay la. Nou twa ki vin ap viv nan kay la. Bòn ki te la tou, li pa t la jou sa. Epi mwen menm, jou maten sa, tonton m nan potko sot Pòdepè. Li te toujou Pòdepè paske se nan petèt yon, m kapab di l al mennen pitit la ale nan samdi lekòl t ap ouvri, swa nan lendi konsa, lekòl t ap ouvri. Ok? L ale mennen pitit la nan samdi, yon bagay konsa. Se kèlke jou, li potko vini bak. Epi, nan madi, yon jou ki te madi, mwen pa bliye jou sa, se yon madi l te ye, 12 janvye. Si w al tcheke 12 janvye 2010, li dwe yon madi. Epi nan madi sa, nou leve n ale lekòl. Men, dabitid, lè n ale lekòl konsa, mwen menm avèk Mak Fendel, nou ale ansanm, nou retounen ansanm. Menm si ta gon rezon pou m rete lekòl la, Mak Fendel dwe tann mwen. Menm si mwen, li menm li ta gon rezon pou l rete lekòl la, mwen dwe tann li. Kèlkeswa rezon an, nou konnen Pòtoprens gen sa yo rele rete an retni, kòmsi pou rete pou etidye epi pou al resite leson an. Avan w al lakay ou, ou dwe resite leson an. So, mwen, no matter what, ki sa k rive, nou dwe tann youn lòt. Epi, jou a n ale lekòl. Nan maten, madi maten, nou leve trè kokèt, tout bagay ok, tout bagay byen fonksyone, tout moun nan lari, tout moun reprann aktivite yo, dayè tout moun soti nan pwovens, soti nan vakans, tout bagay fresh. Epi pandan n al lekòl la, guys, koze pa koze yo, men m ap ba w istwa sa, m ap ba w mezi m sonje nan li. M p ap ba ou twòp ti detay, ok, pou nou ka fini. Pandan n ale lekòl lan, men nou gentan rete nan kay anlè a, nou vin nan dènye etaj la, ki se nan twazyèm etaj la, ok. Sonje m di w nou kite yon basement lan dezyèm etaj, nou moute nan twazyèm etaj. Kounye a n al lekòl. Mwen, m ap rive lekòl li avan, mwen menm lekòl mwen an yon ti distans pou m ale nan li. Lè m rive lekòl mwen an tou, nou pase jounen an. Aprè lekòl, nou te fè dezòd. Te gen yon dezòd ki te fèt, alò m pa ka di mwen te fè dezòd, paske m pa dezòd lekòl. Te gen enpe lòt elèv ki fè dezòd, men dabitid depi gen yon dezòd fèt yo pa ka jwenn moun ki fè l la, yo vle pou yo mete tout klas la an retni. Kòmsi yo ban nou yon leson pou nou etidye, epi pou nou al resite li, chak moun ki konnen l ou pral lakay ou. Oubyen si yo pa fè sa, yo lage w, si lekòl la t ap lage a 3 zè, oubyen a 2 zè edmi, yo di y ap ajoute 30 minit sou li, yo lòk pòt klas la, tout moun ret anndan klas la. Jou sa, an retni nou te ye a, pou dezòd ki te fèt lan, se te an retni pou 30 minit sèlman. Bondye gran. Si te pou konn leson an, m pa konn kòman sa te ka ye. Paske m te ka pa gentan konn leson an, ok? So, pandan mwen rete an retni an pou 30 minit lan, mwen vin lage a 3 zè. Men se Bondye ki fè m te rete an retni lan ankò, paske Mark Fendel pa t konn leson l jou a, Mark Fendel te dwe rete an retni tou pou l etidye e fò l al resite leson an. Mwen rete pou 3 zè, 3 zè rive, yo vini yo ouvè klas la, yo mete tout elèv deyò, gen elèv, ou konnen kòman lekòl Pòtoprens ye, ki rete after school, ki rete aprè lekòl paske paran yo nan travay, pa gen moun lakay, epi pa gen moun pou vin pran yo, se paran pou vin pran yo, yo gen kote lekòl la, yo rete pou lè paran yo lage nan 5 è, 6 è de laprèmidi, 4 è de laprèmidi. Mwen menm m ale, m pran wout mwen m ale, se gen defwa most of, plis se a pye nou te konn ale paske kote m te rete a pa t twò lwen avèk Bwavèna. Gen de ti wout andedan nou pase nou rive trè vit. Se a pye plis, m kapab di lè m ale sou machin oubyen moto li pran m plis tan. So mwen toujou renmen pran l a pye paske m rive pi vit, m pa nan blokis, anyen. M pran l a pye. Sèlman lapli, nou pa pran l a pye lè lapli. Men depi pa gen lapli, bagay sa yo, nou pran l a pye. Pa t gen lapli jou sa. Mwen pran wout la, solèy cho, m toujou achte yon bagay pou m bwè nan wout la, swa yon boutèy dlo, swa yon boutèy ji, yon bagay kèlkonk oubyen m konn pote sot lakay mwen yon bagay glase, lè m ap retounen paske solèy la cho. Epi m nan lari a, m ap monte. Jou sa pa t genyen moun ki te vin chèche nou lekòl. Sonje m di w ti gason ki te rete avèk nou an, te gentan, pou te mennen nou lekòl al chèche nou lekòl, te gentan kite kay la, li te nan yon ti pwoblèm avèk grann mwen, li te gentan kite kay la. Ok? Li vin kite kay lan, kounye a nou menm nou rete, nou ale lekòl pou kont nou, nou retounen pou kont nou. Nou vin konnen lekòl yo, nou vin plis abil nan Pòtoprens, nou fè yo pou kont nou. Epi, mwen pase lekòl Mak la, lè m rive yo di Mak an retni an. Chans mwen genyen, Mak gentan konn leson an, li resite l, li lage. 3 zè edmi nou pran wout la, nou ale lakay. Lè nou rive lakay, guys, mwen te gentan mete yon pwa sou dife depi nan maten. Ok, depi nan maten, depi m leve, grann mwen te di m men ki manje pou m fè. Grann mwen se moun ki te konn fè komès anpil. Li te gen pèpè li t ap vann sou wout la, m pa sonje nan ki zòn exactly. Ok, li te gen pèpè li te konn ap vann.